Bonjou, bonswa, se mezanmi pa nou sa, jodi a mwen tounen back avèk yon lòt nouvo videyo pou nou pa pòde tit videyo a, nou deja wè ki videyo li ye. Anvan m antre nan videyo a, m ap pwofite salye chak grenn moun ki te abòne avèk chanèl la, ou menm ki te voye yon fanmi w, yon zanmi w vin abòne avèk chanèl la. Byenveni paske w nan team Nephtalie a. E m ap envite nou ale abòne avèk chanèl Pierre Key la, kote n ap jwenn tout bagay de mwen menm. Tout sa nou anvi konnen de mwen menm, se la n ap jwenn. Moun ki pa renmen zen yo, pase sou chanèl Key la, epi n ap konnen. Te gen yon pòs ki te fèt, men pòs sa a ki te fèt la, te sanble ke se avèk Fednaelle yo t ap pale, paske tit la, jan yo te ekri l la, sanble ke se avèk Fednaelle yo t ap pale. Men kèk tan apre, apre pòs la te fin fèt la, Christie te deside reponn pòs la. E l te reponn pòs la, e m menm kwè gen moun ki fè fake paj ki vin fè Christie repons. Èske se lyon w bezwen pran nan men Fednaelle ki fè w ap pran pou Fednaelle konsa? Ebyen, m pral moutre nou mesaj lan. Ann swiv ansanm pou nou pa di se tripotay m ap fè. Si bagay yo pa nan lari, m p ap konnen. Èske m al lakay moun yo? M pa Ayiti. Kòman m fè konnen? Se paske moun yo mete bagay yo nan lari epi kout telefòn, kout fil ap fèt. Pa di m tripotay, m pa tripotay. Ann swiv ansanm. Men zen an! Men zen an! Sa se premye pòs la moun nan te fè a, mwen pa bezwen site non l, men moun ki te gentan wè pòs la, ok nou kapab wè li te tag Jenny Queen Sarah ladan. Sa vle di nou pa deside banm brenndjeng lan pou m okipe, na di m kiyès ki pral ede m manje pil pwovizyon sa yo mwen gen lakay mwen an epi na di m sak pral ede m pitanm lan bre gwosè bwat lèt la. Li vle fè konnen ke Fednaelle avèk Lion, ou konnen Lion se yon ti brenndjeng li ye, m pa konnen jan yo di bagay yo, sa vle di Lion pral manje pwovizyon timoun yo, Lion pral bwè lèt ti pitit li a ki se nis. Toutotan gen pwen k ap tire, toutotan gen kout manchèt k ap tire, gen kout ti chouchou ti chouchou k ap tire, zen sa a poko janm ap fini. Zen sa a, li apèn kòmanse, m petèt kwè li nan apèn nan pati 3, paske pati 4 la dèyè toujou, m gentan fin a pati 3. Mwen ta renmen konnen èske nou te vle Fednaelle fè tout tan san ke li pa gen mennaj oubyen pou li te fè rès vi l konsa ap okipe 2 timoun san ke li pa pran yon moun ki pou ede l leve timoun yo, m pa wè pou ki rezon n ap chache l kot toujou, pou ki rezon pwen ap ti. M pa ka ret kwè ke si entèl te avè l, entèl deja al fè pati pa nou deja, pou ki rezon nou still ap voye pwen? Paske nou pa sipoze ap voye pwen. Dayè li ka pran yon moun pou l fè vi l. Dayè li pa t oblije al pran yon moun ki te ka papa l. Li oblije pran yon moun ki nan laj li, dayè moun nan gen 28 an, e pa granmoun li granmoun pou sa. Li fè 2 pitit se vre, men e pa granmoun li granmoun pou sa. Si l pa di yon moun li fè pitit, pa gen moun k ap konnen li fè pitit paske li jèn timoun toujou, se 28 an Fednaelle genyen, li jèn timoun toujou. Lion avè Fednaelle yo sanble 2 timoun. Ok, m pa wè pou ki rezon èske l te oblije al pran yon granmoun. Si l te pran yon granmoun, kounya nou ta pral di l men madan papa, sa se madan papa. Pa vre? Kounya li pran yon bendjeng, n ap choute. Li pran yon moun ki nan nivo l, n ap choute sou li, sa vle di li te sipoze pran yon granmoun. Ebyen, mwen pral fè nou wè pòs Christie te poste a pou nou wè kisa Christie te reponn li. Hehehey! Zen pi rèd! Viv zen tout tan! Lapolis peye alè kounya souple, vin di m non. A ki lajan limena pral okipe brenndjenn sa? Mwen kwè m tande avyon pou moun serye pa vole hehehey manman wee! Mwen pa bezwen di pou bis Sendomeng, sa vle di, ebyen se repons sa a Christie te bay, mwen pral fè nou wè bout anba. Donk, moso twal klere pa vann. M ta renmen konnen sa rele moso twal klere a hey zen pi rèd moso twal klere pa vann hey manman. Kot pil sa m tande yo soti la ala gamèz gad sa grenn abòne ka fè marinad pa boulèt tande sèm mwen pa bezwen diw pou pri mamit lèt. Mezanmi! E pa marinad pitit, se pa boulèt sa ye, se pa marinad, se pa boulèt. Hein, mamit lèt vann chè. Ou pa gen lajan pou okipe brenndjeng pitit, ranje kò w. E pa mwen k ap pale non, sa se Christie k ap pale. Sa, mwen pa konnen kisa Christie t ap di, li di konsa ke K C K rien C. tout foli mena ak pitit san dadou yo, li vle di konsa ke ak pitit san papa w yo. Anglè ka pale, pitit san dad yo, hehehehey, anglè ka pale. Èske zen sa a pap fini oubyen li ap fini? Ki kote zen sa a prale? Paske ou poko janm konnen kote zen sa a prale, ki kote zen sa a fini. Paske tout jounen toujou gen yon pwen k ap tire, toujou gen yon pwen ki ap tire. Men pou zen sa a ka fini, pou lòt moun k ap voye zen yo, pou yo ka santi ke yo varye, ke yo pa gen enpòtan, ke yo se yon moun, se yon rès moun yo ye, se si ke lè y ap voye pwen an, yo pa ta jwenn yon moun reponn yo. Sa se. Si tankou yo voye pwen epi pa gen moun ki reponn yo, sa p ap gen okenn moun k ap reponn yo. Lè sa y ap santi yo raz, yo santi yo boring, paske pa gen moun k ap okipe yo, paske se yon pakèt moun aryen a fè yo ye, yo pa gen anyen a fè, se sa fè ke yo ka tire pwen. Kounye a ou menm si w ap fè menm jan avè yo, ou menm ou pral tounen yon moun ki pa gen anyen pou fè, se pwen w ap mache voye, yo pral vin pran w pou yon enpav. Pou yon enpav yo pral vin pran w, ok. Sa mwen pa konnen si se yon abòne ki te al joure Christie oubyen èske se yonn nan yo ki te fè fake paj la ki te al joure Christie, men si se yon abòne ki al joure Christie pou sa l di a, men nou twouve ke nou antre twò fon. M pa wè pou ki rezon ke nou oblije al joure pou yon lòt moun. Paske moun nan ap fè zen, kite moun yo fè zen. Moun yo ap. Ey, ti. Pale m de ou, si se avèk moun mwen panse a w ap pale, ou panche nan move bò a. Madanm ou di sijè. Lapolis pa bay djòb. Pale m de. Mwen pa ka wè rès la ki anba. Si nou wè byen, n a fin li l pou mwen, paske m pa wè byen. Epi tou, si se yon moun k ap pale sou fake paj, bay vrè vizaj ou, vin parèt vrè vizaj ou, di se ou menm k ap pale. Mete fanm nan fanm ou, mete an ou pou vin pale. Si se ou menm vre k ap pale, se vin pale. M pa wè pou ki rezon ke n ap fè fake paj, zewo abòne, zewo pòs pou n ap vin joure. Se mete fanm nan fanm ou, parèt avèk vrè vizaj ou pou pale. Epi pou zen sa te ka fini, fòk moun k ap voye pwen an te ka bay bon vizaj li, epi moun k ap pale a, ki ap pale a, fòk li te ka bay vrèman vizaj li, paske tout tan n ap vin joure sou fake paj, pa gen anyen k ap fèt. A a n ap fè, a a. M ap kite nou li rès bagay yo, epi mwen menm, sa m pa ka wè yo, m p ap li yo. Men sa m ka wè yo, m ap li pou nou. Ann ale! Ta sanble moun nan ki t ap ekri Christie a, li fè konnen ke dosye Christie nan dcpj. Kisa dosye Christie ap fè la? Sa se tifi a ki konnen, m pa konn si se yon tifi oubyen se yon ti gason. Men li plis sanble yon tifi. M pa konnen kisa dosye Christie ap fè la, men se moun nan ki te di sa, se li menm ki pral bay yon esplikasyon kisa dosye Christie ap fè la, paske pa gen okenn moun ki konnen. Si Christie pa konnen, fake paj Christie ranje bouda l pou koze Christie pa pran lari. M ta renmen konnen ki dosye l ye, manman. Gen zen wi, nan koze bagay zen sa, tout ti sekrè pral deyò wi. Mwen menm, m ta byen renmen, paske jounalis mwen ye, fò m konnen tout kote zen an ye a, fò m al chache konnen pou m mete l deyò. Mwen menm, m pa nan denigre ni fanm parèy mwen, ni sesi, men zen an deyò, fò m ka lage zen an, zen an mal brase, fò m brase zen an pou m drese zen an. Sa vle di, li fè konnen ke Christie ap pale franse kaka. Christie ap pale franse kaka. Men, m ap kite nou li rès bagay yo. Se la m ap mete fen avèk ti videyo a. Si w te enjoy ti videyo a, voye yon fanmi w, yon zanmi w vin abòne avèk chanèl la pou ka fè Team Nephtalie. E pa bliye, pase abòne avèk chanèl Pierre Keyla. Se la w ap jwenn prank, challenge, tout ti bagay de mwen menm. Si w anvi konnen yon bagay de mwen, pa neglije poze m kesyon anba chanèl Keyla a, epi m ap reponn nou nan yon lòt videyo. Bye bye! Men zen an!